Salut, salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mwen swete nou an bòn sante. Mwen swete ke jounen an pote anpil pwosperite pou nou. Pa bliye, nou fè envitasyon ansanm avèk tout Ayisyen, Ayisyèn an jeneral pou kapab fè pati de Ayiti 1 milyon. Pataje videyo sa a ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon frè, yon kouzen w, depi se Ayisyen videyo sa a se pou ou, envitasyon sa a se pou ou. Pa just chita kwaze men w plenyen de pwoblèm peyi a, men mete men ansanm avèk nou pou nou wè kisa nou kapab fè pou nou kapab pote yon chanjman nan peyi nou. So, li trè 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 fasil, senpleman ale sou link lan ki se www.ht1m.com e ranpli pozisyon ke ou ta vle ye nan Ayiti 1 milyon. Just li enfòmasyon yo, si w gen kesyon, just voye request lan pou nou nan link lan, w ap jwenn tout enfòmasyon ke ou bezwen de Ayiti 1 milyon. Mezanmi, mwen envite w pou mete men ansanm avèk mwen pou ke nou kapab pote yon chanjman. Sa nou mande nan men w se sèvis. An nou sèvi youn lòt, an nou sèvi peyi nou, an nou sèvi kominote nou pou yon demen miyò. Travay lan pa fasil, men anpil men chay pa lou. Envitasyon sa a fèt ansanm avèk tout Ayisyen an jeneral. Depi ou kontwole tèt ou kòm yon Ayisyen, Ayisyèn, ou dwe fè pati de òganizasyon sa ki se HT1M. HT1M vle di Ayiti 1 milyon. Kote ke nou vle devlopman, nou vle chanjman lakay nou. So, anvan pou tout sa fèt, nou menm les Haïtiens, les Haïtiennes, èske nou prè pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou kapab kolabore ansanm pou yon chanjman pou peyi nou? Se pa pou yon moun, men pou peyi nou. Si w renmen Ayiti menm jan avè m, di wi. Kote jenès lan? Kote jèn fi, jèn gason ki di yo renmen peyi yo? Kote moun ki di, you know what, mwen vle wè yon chanjman, mwen bouke, mwen fatige? Kote nou? Ayiti 1 milyon ap chache nou wi. Kote fanm vanyan, gason vanyan yo? Mezanmi, vini patisipe nan Ayiti 1 milyon. Kote ke ou dakò pou bay tout ou menm pou kapab sèvi peyi w. Gen anpil bagay Ayiti bezwen, men se nou menm les Haïtiens, les Haïtiennes ki pou fè l reyisi. Tout peyi ou wè k ap avanse yo, se pèp lan wi, se moun yo ki mete tèt yo disponib wi. Konbyen moun k ap mete tèt yo disponib pou yo sèvi Ayiti? M ap chèche yon moun ki pou di wi, mwen vle sèvi peyi m. Konbyen moun ki pasyone de peyi yo? Mwen konnen nou gen talan. Mwen konnen nou kapab. Di wi e an nou patisipe ansanm avèk mwen. Mezanmi, n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki gade videyo nou. N ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki gentan fè pati de Ayiti 1 milyon. Chapo ba pou ou, zanmi pa m. E ou menm ki pako fè pati de Ayiti 1 milyon, w ap gade videyo sa, n ap mande poukisa. Paske Ayiti 1 milyon se ou menm, se mwen menm, ok? Ayiti 1 milyon se fyète pou Ayiti. Se fyète pou tout Ayisyen, ok? Ayiti 1 milyon se yon chanjman. Se yon chanjman, se yon tèt ansanm. So, mèsi ansanm avèk tout moun k ap travay andedan Ayiti 1 milyon, tout moun ki gentan gen pòs yo andedan Ayiti 1 milyon, pou tout moun k ap fè yon diferans lakay nou, nan kominote nou. Mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. An nou kontinye fè nouvèl la pase, an nou kontinye travay pou jis pase ke nou kapab reach 1 milyon Ayisyen ki pral di wi ansanm avèk tèt ansanm, wi ansanm avèk devlopman. Mwen renmen nou anpil, pase yon bòn, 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 bòn.